Pakèt tan moun toujou ap di nou pa gen endistri, men avèk jenerasyon sa ki gen mesye Sumfest yo, ki genyen Ralph Mister 80, ki gen mesye New York yo, ki gen Pipo Guiran pa egzanp, ou santi gen yon lòt vizyon e nan vizyon an, yo pa gen yon vizyon sèlman ayisyèn de la choz, men keseswa nan jan yo pwomote. Pa egzanp, m ap gade Sumfest, yo pa t menm bezwen ap peye pou pwomosyon, m ap pwomote tèlman an tèm de vizyèl oubyen de branding, nèg yo ale vè lentènasyonal. Jounen jodi a, an tèm de reyalizasyon, Sofa, si w ap gade de lwen, Sumfest pa gen anyen a anvye a nenpòt lòt gwo festival ki gen nan mond lan. E jounen jodi a, se te yon okazyon pou mwen pou m vin gade ke antre l'être et le paraître, ant anvlòp la, kontenè a kontenan, èske se menm bagay? E so far so good, mwen m ap byen amize m. E se ki jan w wè evènman Sumfest sa, kòmsi ka patisipe nan fiti Etchanmay la? Mwen panse ke si Sumfest ap kontinye konsa, li pral youn nan pòt ki ka pèmèt mizik ayisyèn nan an jeneral crossover. Paske gen de seri de atis ki crossover. Men le konpa an swa oubyen la musique haïtienne est reconnue, men li poko crossover à proprement parler. Men m panse avèk lide ki ouvè avèk tout kalite nasyon, avèk lide ki pwopoze yon gwo sèn, avèk lide ki mennen lòt nasyon vin la kòm atis ki pral bay sa yo rele cross marketing. So nan tout sa yo, mwen panse ke Sumfest se pratikman youn nan fenèt ki pèmèt e moun yo ka finalman di tèt yo ke mizik ayisyèn nan ka crossover. Gen lòt gwo festival ki ayisyèn, ki entènasyonal, men m panse aprè yon 2, 3, 4 an, ou pral kòmanse ka konsidere Sumfest kòm yon festival entènasyonal, e nan lide sa a, pral gen plis gwo kokennchenn atis k ap vini, e jan m te di talè a, si m ta fè l an rezime, Sumfest deja kòmanse yon fenèt crossover tout mizik ayisyèn nan, oubyen endistri a, paske lè m di, lè w di endistri, fò gen atis yo, fò gen ti machann yo, fò gen nèg k ap fè, nou menm k ap fè entèvyou, fò gen moun k ap fè merchandising, fò gen tout sa yo ladann, fò gen moun ki nan pwodiksyon, e aswè a m ap gade Harry Luc k ap pran pwodiksyon, sa vle di kisa, sa vle di ke tout may anndan sa yo rele endistri a ap vini, e Sumfest se youn nan posiblite ki ba moun yon rega sou sa ki ka vini, menm jan yon ekip Konpa Festival la ki ap enplante de seri de lòt bagay pou montre ke gon vizyon pou n ale vè standar la, vè lentènasyonal, vè sa tout moun ap fè nan mond lan. E tout moun konnen ou se yon vizyonè, se yon moun ki toujou ap panse pa rapò avèk evènman yo. Si w ta gen yon bagay pou w ta ajoute nan Sumfest, se kisa l t ap ye? Mwen pa panse gen yon bagay m ta ka ajoute paske Sumfest gentan Sumfest deja. E m panse si Sumfest fèt yon lòt jan, l p ap Sumfest ankò, l ap yon lòt bagay paske m panse ke vizyon an, se mesye yo ki genyen l. Men mwen menm, kòm mwen gen posiblite m te gen aksè pou m te nan VIP an pa egzanp, pou mwen, kote VIP an ye a, li twò lwen pa rapò avèk stage lan. Vin fè kisa, mwen menm ki ka nan VIP a, se m ka bezwen se yon jimèl pou m mete, pou m ka wè sa k ap pase sou stage la. Èske kounye a gen yon jan pou yo mete VIP a pi prè? M pa konnen. Èske gen yon jan yo ka mete ekran espesyalman pou moun ki nan VIP yo? Oubyen mete, m pa konnen, men pou mwen se t ap bon bagay. Mwen panse ke moun ki peye pou vin nan VIP yo, yo plis gon espas kote yo ka fè retwouvay an lye plas pou entegre event lan a pwòpman pale, si m t ap di se yon bagay sa l t ap ye. Di, big w ap pale fransè la, ou pa raple moun yo le 21, Bingo Night Boston li ye wi cheri. M di w sa. Yeah. Men se pratikman sa, men so far so good, mwen m vrèman apresye sa m ap gade a. Ok. Men, an palan de sa, ou konnen ou toujou branche mizik. So kounye a nan moman la menm, ki mizik ki pa popilè ou panse men ke Grandy genyen nan playlist li nan moman li pi apresye? Mizik ki pa popilè. Genyen T-F Baron ki sòti yon bagay e ke m tande. E gen yon zanmi ki rele M-Do e ki gen levanjil, Levanjil selon M-Do ki se EP misye a. M envite nou al tande l, al gade l, menm si majorite sa misye ap di yo, m pa pataje yo an tèm dide, men pou mwen se sa k atis la, kapasite w genyen pou choke tèt moun yo e pou w ale nan yon kote e pa sa piblik lan t ap tann. So m pa bezwen konnen si w kretyen menm jan avè m, si w pa kretyen, nenpòt sa w ye a, m envite w al tande pwojè misye a. Anpil bèl kout plim, anpil rechèch, e anpil bagay ki gen rapò avèk liv, e m apresye sa. E ki lòt ankò mwen tande? Anpil jèn, gon jèn atis mwen jwenn ki fè yon cover e pou, kòman misye rele? E misye fè yon cover avèk yon mizik e Apache Diz. Misye rèd amò. E m pral di yon bagay la ki ka pa popilè. Mwen panse nan jenerasyon sa a, gen plis atis ki talantye, ki se talan pur, ke nan tout tan mwen menm mwen fè sou tè a. Sa li ka enpopilè, men an tèm de talan, egzekisyon, plim, oubyen atis an swa, m panse m gen plis. Sa petèt ki ka rete, se ke jounen jodi a, atis nou yo plis machann. E se sa selon ki pwoblèm nan. Sa vle di yo plis machann, yo nan yon lide pou fè fast food, jan fè yon burger kouri vann, oubyen fè yon bagay pou stream, an lye plas yo fè de seri bagay ki gen nanm, ki ka rete. Paske mwen panse ane sa a, gen yon pakèt albòm ki sòti, keseswa nan konpa, nan mizik ayisyèn nan, men m pa kwè gen anpil klasik an tèm de mizik ki rete. Pa egzanp, w ap wè gen de seri de mizik ki annik parèt, li fè 4 semèn, 3 semèn, men apre sa, èske nan 10 an, nan 20 an, nou pral kòmanse pale menm jan n ap pale de Lè m ap fè lanmou, oubyen lè w ap pale Diana King pase, oubyen Abandone a 3 orijinal Rap Staff? E m pa kwè nou gen twòp, e malgre nou gen anpil, anpil mizik k ap sòti, e si m t ap di se sa ke l ye. Bon, an palan de konsomasyon kounye a, èske ou wè fanatik yo konsome mizik yo plis kounye a pa rapò a lontan? Se ki jan ou wè l? Jounen jodi a, lefè ke genyen rezo sosyal yo ki ba w posibilite pou w wè nimewo yo, epi mizik yo vin gen plis, e moun yo gen plis aksè avèk yon tòn de mizik. Paske pa bliye lontan, ou te tande BS, ou tande konpa, ou tande Gandhi le Métronome, ou tande rap kreyòl. Ou tande, e alepòk sa tou, nou te gen pouvwa de pèswazyon, nou te gen pouvwa pou nou enfliyanse piblik lan bokou plis. Men jounen jodi a, lè moun al sou TikTok, li jwenn tout kalite nasyon k ap vin jwenn li. E l ap jwenn, pa egzanp, gen yon atis ki rele Watson G, pa egzanp. Watson G, bro, mwen menm m pa t konn Watson G, men rezo yo pote l ban mwen. Sa vle di kisa? Sa vle di ke li pi difisil jounen jodi a pou nou apresye, paske nou gen twòp bagay ki vini devan n, e vin fè kisa, gen se anpil moun ki fè mizik fast food yo, e epi ou pral wè jounen jodi a tou, mizik yo plis pale de lachè, paske w ap wè pifò videyo ki sòti yo se soft porn yo ye, se jis pòno soft porn ke yo ye, paske yo plis nan, yo pa plis pou nanm, yo plis pou, yo pa plis pou tèt, yo pa nan plim plonje ankò, men se yon bagay yo fè plis pou je, e se sa fè li vantile. Men pou mwen, kote konsomasyon, e nou konsome anpil mizik, men li pa, yo pa esansyèlman ayisyen. Sa vle di ke nou tande anpil afro, nou tande anpil kalite lòt mizik, men mizik ayisyèn an swa, li difisil pou, kòmsi lè w wè yon gwoup sòti li pèse, se yon gwo bagay paske jounen jodi a, latis ayisyen p ap challenge atis ayisyen sèlman parèy li. L ap challenge atis etranje, l ap challenge enfliyansè, l ap challenge buzz, l ap challenge tout kalite koze. Ou ka sòti yon mizik demen, jodi a, epi Mendel deside li di li pran lavedèt sou ou. Rezon paske Mendel jounen jodi a gen menm, prèske menm fòs avèk ou menm ki bagay la, e sesi se apati de sa ke l reprezante nan je moun yo, sa w pa ka fè anyen kont sa. Ou gen dwa di ou fè yon bèl mizik epi Barbecue monte l fè yon deklarasyon, epi Barbecue antre mizik ou a. Se yon pakèt paramèt ki rantre an liy de kont, ki vin fè kounye a latis ayisyen an swa, se pa, ou pa gen konpetisyon sèlman avèk mizisyen yo, men avèk tout lòt baz sou kote yo. Mentnan, si m t ap bay yon jan pou ka sòti nan sa, m panse pi bon jan an se kòmanse sispann pwodui pou Ayiti sèlman. Sa vle di kisa? Sa vle di ke anpil Ayisyen panse pou entènasyonal, fò Ozetazini, men gen Matinik, gen Gwadloup, gen Lafrik frankofòn, gen Lewòp, gen yon pakèt lòt kote ou ka eksplwate. So, mwen panse sispann pwodui avèk lide pou n fè mizik pou Ayisyen, men tout kote. E m panse se nan liy sa yon moun tankou Andy Bitier, m panse se nan liy sa yon moun tankou Kenny Haiti ye, se nan liy sa tankou zanmi ki Kanada, ki fè mizik a Wendyy, ki fè mizik avèk King Street la. Misye yon chantè li, misye ap viv Kanada. Chantè R&B a. R&B a, yeah. So nou ka mete non l nan caption nan. M panse se nan liy sa pou n ale kote ke lè y ap tande mizik nou an, li ka rete mizik ayisyèn, men li pa gen anyen a vwè avèk mizik k ap fèt aletranje a. Paske youn nan bagay m sonje lè m te pwodiktè, lè m fè yon bèl mizik, nèg la di mizik la pa sanble ayisyen ditou. Li pa yon fyète pou m fè yon mizik kòm ayisyen pou m di mizik la pa sanble ayisyen. Oubyen m sonje Double M, oh misye pa chante tankou ayisyen ditou, misye tèlman konn chante li pa sanble. Non, l ap toujou bèl e pwofesyonèl, men l toujou rete ayisyen e m panse se la pou n ale. Antanke pwodiktè, se kilè nouvo pwojè a? E m gon mizik m ap, m gon pwojè m ap travay sou li ki avèk 3 jèn atis, 3 jèn atis, 3 jèn atis, e youn sòti Jakmèl, youn sòti nan Ba Petro, youn sòti sou Gran Ri. Sa vle di kòmsi nou gen mouchwa nwa, mouchwa wouj, epi nou genyen yon atis an pwovens ki ladan li, e ki ap vini trè byento. Apre sa, m ap reflechi anpil pou mwen sòti Kilè li ye volim 2 a, e paske mwen vle sòti l gratis, paske vrèman tèlman gen yon pakèt atis ki sou li. E men gen yon zanmi m tankou Radjiv, li di m pa ka sòti l gratis, paske m gen yon moun tankou Djibobi Gonflo, m gen Rutshelle, m genyen Trouble Boy, mwen genyen vrèman yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt atis ki sou li. So, m pa konnen menm. kòm pwojè a e li deyò, m pa konnen, so m anvi sòti l, e jan m di a se gratis, jis pou moun yo gade, il y a 10 ans de cela nan ki nivo ke nou t ap travay. E l rete klè. E m ba tout rap kreyòl la defi a. Poko janm gen yon albòm ki fèt nan rap kreyòl la, o nivo pwodiksyon, tèks, e nan nivo sa a. M respekte Goumen pou sa w kwè, m respekte Jiskobou, e m respekte yon lòt vizyon, tout albòm Rock Family, tout albòm Barikad, m respekte Mystic 703. Men, pa egzanp, jiska jounen jodi a, m se sèl moun ki pwodui albòm rap ayisyen ki gen G-Funk sou li. Al gade tout albòm rap ayisyen ki fèt depi rap kreyòl te kòmanse pou rive jounen jodi a, si w jwenn tande e gen G-Funk sou li. E ki gen Steve J. Bryan, ki gen Ricky Maj sou li, epi ki genyen Squad Design, ki sou track sa, ki rele Let's Celebrate. Epi al gade si pa janm fèt ankò. So, se sa ke l ye, e m panse nan lòt pwojè m ap vini an, l ap bon. Yon papa, wi. Son papa. N ap prè talè. Dakò, fanmi m. E yon mo pou tout fanatik yo, Grandi. Sa m ka di nou, e jounen jodi a plis ke jamè nou bezwen lanmou menn. Lè m di plis ke jamè nou bezwen lanmou, se ke gen de seri de moun ki ka mechan anvè ou, se pa mechan yo mechan, men se paske yo pa konnen mye. Ou wè sa m di w la? Pa egzanp, moun nan gen dwa toujou kanpe, li di w konsa ke yo, li rayi w, men pa rayi li rayi w vre, se paske li pa janm konn lanmou. E konn lanmou li pa konnen, li pa jwenn li lakay li. Paske manman l te konn rele l gwo tèt, papa l te konn rele l pye kwochi, timoun yo te konn ba l ti non, pa sa li pa jwenn sa. Lè l lekòl, li te konn ap bouli. E jounen jodi a, li pwouve syantifikman palan, lè w ekspoze avèk plis bagay negatif, ou gen tandans a repwodui bagay negatif yo. So, lè moun nan, e se pou mwen pou nou pataje plis lanmou, and tande plis, nou pale mwens, epi chak fwa nou gen okazyon menm, e si lè moun nan ale pou l di w oubyen fè yon bagay ki mal, an lye plas pou resipwo e ou ba l menm bagay lan, ou ba l yon souri menm, ou di l ou renmen l epi nou kite l mache, paske nou vrèman bezwen lanmou nan moman. Mèsi Grandi. Mèsi, e se toujou yon plezi e yon onè pou m avèk ou. E jan m t ap di w talè a, a mikwo fème, e mwen vrèman renmen wout kote ou prale a. Di jan ou kòmanse yon kote, men kounye a ou pral yon lòt kote, e m santi gen yon vizyon pa rapò avèk sa. Jounen jodi a, Pimp News pa sèlman yon ti foto, li pa sèlman yon bagay k ap fè buzz, men Pimp News ap kreye konteni, e nan tretman de konteni yo tou nou ka wè kalite. Ankò yon fwa men, kontinye paske w se youn nan lidè nan sa ki gen rapò avèk social media an Ayiti. Kontinye sou liy ou ye a pou w ka enfliyanse anpil lòt jèn e anpil lòt jèn enfliyansè menm jan avè w. N apresye sa. Big up.